baz. Mwen vin di mwen boule machin mwen m ale. M fè pil tan sa la depi aprè mennen. On mizè. Yè m vin la, nèg la mande 5000 dola pou vann mwen yon ti gaz. Men jodi a la, on nèg mande m 10 000 dola pou l paspò mwen. 10 000 dola. Sa e dezòd li ye, peyi vòlè, men peyi vòlè li ye. La yo sipoze mete yon prensip la. Moun yo ap endispoze anndan, pa gen klimatizè, pa gen anyen. Sa m ap pale a la? E pa mal m ap pale, mesye ap pase mizè. M ap bay kòb mwen. Nèg la mande m antre anndan, l ap di m 10 000 dola pou l fè paspò a pou mwen, l pa ban m aksè m antre anndan. Hein? Epi m pa pale, kisa m ale pale? 10 000 dola sa pou antre anndan sèlman? 10 000 dola pou yo double paspò a pou mwen. On nèg vin la, l ap bay ti kat, yo mande w 1000 dola pou yo ba w ti kat la pou w ka antre. E ti kat la pa gen pwoblèm non, w ap tann ti kat la. Lè yo ba w ti kat la, yo bay a 8 è di swa. 3 zè pa gen sinyal. La nan 31 an la. Ok. Epi lè la, cheri vin sou mwen kote yo pipi a. Kote yo pipi a, vin sou mwen pito, la pi bèl. Kote yo pipi a, se piti. Twalèt, menm dlo ak kòs yo pa vide la. Ok, cheri.